Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen kontan apremidi a pou m ansanm avèk nou, pa bliye ou sou DG Nouvelles, donk se toujou yon plezi pou nou, chak fwa nou gen chans pou nou enfòme w. Men mwen te yon ti jan kwense, m pa janm gen chans pou nou wè vizaj la semèn sa paske nou konnen kòman lavi fonksyone. Nou kab remake mwen nan. Mwen sou yon highway epi map kondi epi m oblije rantre nan grenn videyo sa. E apremidi a m vin fè nou m vle nou fè 2 dekouvèt nan kesyon grèv ki leve Ayiti an avèk sa kap pase sa k rive nan afè sou afè lanmò prezidan Jovenel Moïse la. Mesye dam fò nou entèlijan anpil pou nou ka konprann asasina prezidan Jovenel Moïse e pou nou ka konprann sa k leve Ayiti nan moman an la. E mwen sonje m te di sa nan yon videyo, pa gen pyès moun sou tè sa ki ka pran non This is Operation DIE, ok? Pa gen moun ki ka pran non DIE pou l al tiye yon prezidan eli demokratikman nan yon peyi, nan yon peyi. Ban m pran yon lòt sans. Pa gen moun ki ka pran non DIE, whatever ou se yon senp sitwayen ou ta pral fè yon aksyon sou li, oubyen yon senp sivil, yon senp sitwayen, pou m pa di yon prezidan de la repiblik, pou ta di This is operation DIE. Sa se operasyon DIE. Donk, m vle atire atansyon nou sou sa. Lè nou wè James Solage itilize This is operation, operation DIE a, sa vle di kisa? Li gen manda de DIE pou l rantre apati de non DIE pou l ka fè aksyon an. E kiyès ki ba l manda sa a? Se menm kolon blan sa yo ki te tiye Jean Jacques Dessalines lè misye te di konsa, Où sont les biens ou les intérêts ceux qui sont venus d'Afrique? Lè l te di sa. Donk, apremidi a m vle atire atansyon nou sou asasina Jovenel Moïse jodi a ki vin gen yon repèkisyon mondyal. E m te di sa nan yon videyo. Si Etazini pa prè, antanke peyi grann pisans, antanke peyi la anba bouchon la inèdtan 45 minit, pou l di kiyès ki touye Jovenel, kiyès ki patisipe nan lanmò Jovenel, sa sifi pou Etazini pèdi grann pisans li. E m p ap ban nou manti. Si labib di le premier sera le dernier, donk gon bagay ki klè sou sa. Donk apremidi a m vle atire atansyon nou. E poukisa se James Solage te itilize oubyen Joseph Vincent nan yo te itilize This is operation DIE. Se sèlman si yo gen otorizasyon lèzameriken pou l ta itilize non DIE pou l al fè yon aksyon konsa. E la rezon, la preuve en est grande. Gade pou wè. Dimitri Vorbe ki patisipe tout longè nan asasina Jovenel Moïse, ki kontribye ekonomikman nan asasina Jovenel Moïse, kote l al kache? Miami. Reginald Boulos ki kontribye tout longè nan depanse lajan pou tiye prezidan Jovenel Moïse, kote l al kache? Etazini. Gon pakèt, pakèt, pakèt lòt nèg ki kache Etazini, tandike Etazini konnen byen nèg yo se nèg sa k envesti lajan. Byen antandi se avèk konplisite yo tou, konplisite Etazini tou yo asasine Jovenel Moïse. Men, yo te byen konnen sa k pral fèt la. Paske premye bagay ki genyen, pou operasyon ap moute depi dè jou nan Florid, konnen se yon Lèzetazini Damerik, pou ta di m ke jodi an, Jovenel asasine, pa gen moun ki konnen. E se sa k fè jodi an, pèp la leve nan dèyè Ariel Henry, ou wè yo kanpe rèd kwè ke makak nan dèyè Ariel Henry. Paske Ariel Henry, gon bagay Ariel Henry konnen. Ariel Henry konnen byen de kwa il en est de l'assassinat du Jovenel Moïse. Il sait tous. Il connaît tous. Se pa pou san rezon, anpliyasyon lè aprè yo vin e Core Group fin soti fin soti yon tweet pou li konsa se Ariel Henry ki premye minis. Dans aucun pays du monde, yon etranje pa ka fè soti tweet pou l deside pou l di se tèl moun ki prezidan, ki premye minis nan yon peyi. Se sèl Ayiti ki gen voksal sa yo, briganday sa yo, sèl Ayiti nèg yo ka fè yo. Paske sa fè m di se sèl Ayiti. Pa gon peyi Etazini ka fè sa yo y ap fè Ayiti a la. E m bay Etazini garanti, menm Venezyela k atè a la, tou pre a la, frekansite l ap fè avèk Ayiti, Ayiti a, li pa ka fè l. E se moun sa yo ki kenbe nou nan fatra, nan kras, depi prèske 1915, premyè, sur l'occupation américaine, se menm moun sa yo ki kenbe nou an otaj. Jiska jodi a, nou still rete esklav a yo toujou. Jodi a, si nou wè nou lage mobilizasyon sa, nou pa kenbe mobilizasyon sa jiskaske nou jwenn, nou koupe testikil Ariel Henry pou nou chak pran moso ladan l pou nou di misye, gade, ou pa ka granmoun 74 an pou e kounye a pou gen foli pouvwa pou al patisipe nan touye yon prezidan. E kiyès ki nome w kòm premye minis ankò prezidan ki nome w kòm premye minis? Jodi a m panse si n pa fè yon revandikasyon pou n pran yon lòt 1804 ankò, pou n pran yon lòt endepandans moral oubyen fizik pou m di sa ankò, nou apèn nan esklavajis. Paske sa k fè nou wè Etazini kanpe dèyè do Ariel, se paske Ariel te gen manda pou l asasine Jovenel Moïse. E se si Ariel fè l, l avèk Badio. E lè Martine Moïse wè gon papye yo t ap chèche anndan kay Jovenel la, l ap di se pa papye sa, se sa, se pa sa, se anpliyasyon ki fè, ki Jovenel te pran, te fè tweet e te e anpliyasyon ke l te ekri pou l al bay e chap mini premye minis la avèk Ariel Henry. Nan tout peyi di mond, lè w pral pran on echap oubyen w pral pran on plas, li fèt konsa, li fèt an piblik, li pa fèt an zanmitay kòmsi m voye on papye ba w pou m di a, e DG Nouvèl oubyen Seyan, monchè, ou se premye minis, depi m pral, men papye a m voye ba ou, swa pa kourye elektwonik oubyen pa lapòs pou m di w se premye minis. Non, sa pa fèt konsa. Nan tout peyi di mond, yon enstalasyon fèt piblikman. E jodi a, nou vin konprann papye Joseph Félix Badio t ap chèche anndan kay Jovenel la, se te anpliyasyon ki fè Ariel Henry premye minis lan. Donk jodi a la, m ap mande pèp ayisyen, nan kat kwen peyi a, du nord au sud, de l'ouest à l'ouest, à l'est, kenbe mobilizasyon an rèd mare, met dife nan kay ansyen vakabon sa yo, senatè, depite, se yo ki met peyi a nan nivo li a, nou konnen yo deja. Ou konprann, nou konnen yo deja. Se vakabon sa yo ki vann peyi a ak Etazini. W ap gade wè pou Joseph Lambert se yon trèt nasyonal ki di w gen plis ke 25 an l ap travay pou Etazini. Donk jodi a la, nou pa bezwen trèt sa yo nan mitan nou ankò. E sa k fè nan im nasyonal peyi nou, w ap wè l di w, dans nos rangs, point de traître, du sol soyons seul maître. Sa vle di sòl Ayiti a, li dwe gen yon sèl mèt ladan l ki se Ayisyen. Jodi a w pa ka di m konsa, yon peyi gen gaz, li gen lò, li gen tout bagay, n ap bwote yo, n ap dechèpiye yo, pwòp pitit peyi a pa ka viv nan peyi a. Donk nou tout oblije ap pati, pran Meksik, pran Brezil, pran Meksik, pran Chili, pou wè si n al chèche yon pen pou nou sibziste. Tandike, blan an rive Ayiti, l alèz, li konfòtab, tout sa l ap fè, alòkyè, jodi a si n pa kanpe, dan rid, nan yon sèl òm, yon sèl, une seule femme, pou n defann entegrite nasyonal, pou n defann endepandans nou an, nou te goumen. Se pa kado. Se lame fransèz nou met deyò pou n pran endepandans lan. Si n pa goumen jodi a, pou n refè l ankò, pou n refè yon 1804 ankò, m p ap ban nou manti. Nou apèn kòmanse nan briganday. Nou apèn kòmanse nan soufrans. Nou apèn kòmanse nan kalamite. Donk jodi a la, se pou n met kolon sa yo deyò. Paske m pral di nou yon bagay ki fò. Sa k fè nou Ariel Henry kanpe dan di a pèp la konsa, se paske l te touye Jovenel pou ameriken, ameriken te voye l vin touye Jovenel. Kounye a l fin touye Jovenel, li panse ameriken ka kenbe l anba. Ban m di w, m ap tou voye mesaj la bay Ariel Henry. Gade Ariel Henry, ou wè sa k rele Ayisyen an, nou pè lapli, nou pa pè bal. E m ap di polis nasyonal la, ki gen yon konpòteman bouwo, on zannimo, on konpòteman bèt. M ap di nou, ban m di nou yon bagay mesye. E nou sonje sa k te fèt 86. Bat pou sa k te, m te anba yon, m t ap pase anba yon wout, yon wout anba tè. M soti kounye a, sa m te yon ti videyo yon ti jan nwa. M ap di polis yo ke si n konpòte nou an bouwo pou pèp la, m p ap ban nou manti. Sa yo te fè lame a, y ap fè nou menm bagay. E se si, pa bliye sa k te rive lame a. Mwen m toujou di nou sa, dèfwa nou pa entèlijan. Nou pa pran pase, nou pa pran le pase pou nou konstwi le futur. Paske si nou te sonje sa k te pase avèk lame Dayiti, lè vakabon sa yo te konn ap maltrete moun, jodi a menm si yon enkilpe tankou Ariel Henry ta di nou konsa, mesye ban m di nou bagay, al tire sou pèp, al tire sou manifestasyon, nou te di non monchè, m gen pou m pwoteje byen moun oubyen whatever, bagay sa yo. E pa byen Boulos, byen Dimitri, byen Akra, byen lòt nèg milat sa ki nan vòlè epi nan peyi a depi 1804 non. Papa yo t ap vòlè, yo kite yo de jenerasyon an jenerasyon. Jodi a, se pou nou di Ariel Henry, mesye, ban m di w yon bagay. Si polisye Ayiti te gen santiman moun, yo konn se moun yo te tankou tout moun, jan y ap viv tankou fatra. Se pou yo te di, monchè, ban m di w yon bagay. Jan w wè Arab la di, e pou tout polisye kwaze bwa, e pou tout polisye te kwaze bwa, yo kite Ariel Henry pou kò l. Vagabon sa, dans aucun pays du monde, on nèg pa ka patisipe nan yon krim konsa. Pi gwo krim yon nèg ka fè wi, lè w patisipe ou tiye on prezidan de la repiblik, epi jodi a la pou nèg ap vin kenbe Ariel Henry kòm, ou vin kenbe Ariel Henry kòm premye minis. Pa gen okenn peyi di mond, sa Ariel Henry fè a la, yo t ap aksepte l. Pa gen okenn peyi di mond. E sèl Ayiti sèlman, sa w wè k rive a la, Ariel Henry fin asasine yon prezidan, pou wè misye gen plis ke 14 mwa sou yon pouvwa, ou wè misye rete. Si lapolis te gen santiman moun, e se si mwen menm, dèfwa kè m konn fè m mal pou yo. Dèfwa lè m wè vagabon, gang, Lanmò 100 jou ap tiye yo. Gade kòman Lanmò 100 jou antre nan anndan yon legliz, l al pran komisè, bagay sa yo. Misye fin tiye komisè a, li tchake l a manchèt. Sa yo fè m mal mwen menm antanke imen. Sa yo fè m mal tou. Yo fè m mal antanke imen. Men, lè m ap gade polisye k ap tire sou manifestan, k ap manifeste kont lavi chè, kont grangou, sou Jovenel Moïse. Jovenel Moïse ta mete 2 dola sou yon gaz. Nou bloke peyi. Nou fè peyi lòk. Jodi a la, yon gaz ki pase de 200 konbyen goud, 250 goud a 500 konbyen goud. Sa vle di, nan 1 an Jovenel mouri a kèlke mwa, nou te mete prèske 300 konbyen, 400 konbyen goud sou yon galon gaz. Jodi a la, pou pèp sa ta rete ap gade Ariel Henry nan je, enben, m t ap di, enben, genlè konsyans moun nan nou pa genyen l. M ap tou lanse yon mesaj bay polisye k ap tire sou manifestan yo. Mesye, m ap di nou yon bagay byen. Pa bliye, lè nou fin soti nan komisarya oubyen nou fin soti nan dcpj, se lakay nou an ale. Se pou nou toujou gen konesans sa a. A! M gen inifòm lan sou mwen, se vre. Pandan m nan lari, pandan m nan bakòp, men lè m fin retire inifòm polis la sou mwen, m se yon sivil tankou tout moun. Fò m pridan. Pase, si nou n ap fè vyolans sou pèp la, lè y ap fè vyolans sou nou tou, nou pa ka plenyen non. Paske e nou ka fè, nou fè vyolans sou yo anvan. E lè pèp sa a anraje, l ap mache pran polisye wi. E m ap byen regrèt sa pou nou paske y ap tchake nou. Pase yo rive yon moman kounye a la, se yon pèp ki pa gen manman, ki pa gen papa, nenpòt sa yo y ap fè l. Mezanmi, m ap redi nou sa ankò. Si Ariel Henry, se pou yon djòb li t ap fè pou Etazini pou l patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse, Ariel Henry pa t ap chita konfòtab konsa. Ariel Henry pa t ap ka chita alèz konsa. Se sa k m ap mande pèp la, moute barikad yo pi wo, mache pran Ariel Henry. Ariel Henry, kounye a, opsyon kounye a se mache pran Ariel Henry, chèche biznis Akra yo, chèche biznis Mez yo, chèche biznis Bidjo, chèche biznis Mateli, vòlè, ansyen vòlè sa a, pou n mache pran yo, koupe tèt boule kay, se sa, se sa, se sa, se sa l ye. Se si n pa fè yon tèt koupe tèt boule kay, m p ap ban nou manti. Si n pa fè yon lòt endepandans ankò, nou fèk kòmanse nan esklavay. Mezanmi, mwen renmen nou anpil, pa bliye soutni G Nouvelle. Donk mwen gen kèk tan nou pa wè m paske mwen te yon ti jan okipe, travay mwen pa ban m tan. Se sa k fè nou pa wè m. Bon, ou kab remake m nan lari, nan lari se nan lari m ap anrejistre videyo sa. Men m te oblije fè yon sakrifis paske mwen renmen nou anpil. M te oblije fè yon sakrifis pou m te ka anrejistre videyo sa pou nou apremidi a. Donk, mezanmi, yon maksimòm pataj, yon maksimòm kòmantè. Donk, mwen renmen nou anpil, pa bliye soutni G Nouvelle. Kenbe la pa moli, moute barikad, dife nan mouda vakabon, tout tan n pa jwenn grenn Ariel pou n koupe testikil misye, pou nou chak pran moso, kontinye batay la tou, paske batay la li fenk kòmanse, e si nou kite lendi rive, demen si Dye ve, madi pase, nou kite Ariel retire barikad yo, Ariel pral panse se yon viktwa l genyen e li pral panse l konfòtab. Moute barikad yo, dife nan bounda Ariel, dife nan bounda Lanbè, paske vakabon sa yo se yo k kraze peyi a, dife nan bounda Youri Latortue, dife nan bounda Evalè Beauplan, nèg lou la, vakabon sa yo, dife nan tout bounda yo nèt, epi n ap wè si nou pa vin solisyon. Mwen renmen nou anpil, pa bliye sou 2 J Nouvèl. Jodi a se 18 septanm 2022, mwen m p ap ban nou manti, si m t anba, si m t Ayiti lè sa a, se swa m te gentan fin mouri oubyen m te fè sa m bezwen fè a, paske Ariel Henry fò m te vin Ariel Henry kanmenm. Mèsi anpil mezanmi, mwen renmen nou anpil, yon maksimòm pataj, yon maksimòm kòmantè, pa bliye, ou sou 2 J Nouvèl, donk se yon sèl fanmi nou ye, donk n ap kontinye fè travay la. Mwen renmen nou anpil. Tchaw, tchaw.